bagay mwen menm timoun. Manzè pran yon kouto si m pa kouri. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou gade ti videyo sa, si se nan maten, bonjou pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou. Se zanmi w Fa. Jodi a mwen tounen back avèk yon new video pou ou. Avan mwen kòmanse videyo a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl lan pandan semèn nan, semèn pase yo, nou di w mèsi anpil love pou ou. Ou menm tou, si w poko abòne, kisa w ap tann pou w abòne? M ta kontan anpil. Si w poko abòne timoun, fè sa, abòne a chanèl lan, se sa k ap ankouraje nou fè plis videyo. Nou mèt share videyo timoun. Videyo m se videyo nou. Yeah. Videyo m se videyo nou, se timoun nou ka share videyo pou nou timoun. Please, rann nou sèvis, share videyo. Kite yon ti comment, like ti videyo yo. Pou nou ka ankouraje fè plis videyo pou ou. So timoun, jan nou ka wè tit videyo a, Poukisa mwen retire non Nepta sou chanèl la ok. Avan chanèl la te rele Fafane and Neptalian. So toudenkou nou wè mwen jis chanje non chanèl la. Rezon ki fè mwen chanje non chanèl la. Ok timoun. Neptalia se ti sè m. Se ba nou yon ti rapèl byen vit kòman nou te kreye chanèl la mwen menm a Nepta, kòman ide a te vini. Ok. Mwen renmen gade youtubè ayisyen anpil, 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 anpil. Mwen renmen gade youtubè ayisyen anpil. Like, premye youtubè ayisyen m te kòmanse gade, se te Reina avèk Mackendy. Paske m te konn ap swiv yo sou, depi sou Facebook. Yo te toujou konn ap lage bèl videyo bagay sa yo. M pa t ka tann pou m te gen mennaj, like, pou m te menm jan avè yo. So, pandan yo sou Facebook, y ale sou YouTube, m tou swiv yo sou YouTube. So, apre sa, m vin ap gad lòt youtubè. M gad tout youtubè. So, epi, gen de se anpil prank yo toujou ap fè bagay sa yo. M se yon moun ki lè m rete m gon san timoun, mwen enmègde anpil, ok? Like, m ka fè w fache jan m vle, bagay sa yo. So, e kòmsi m te toujou konn ap fè prank, m te toujou konn ap fè prank, but m jis pa t konn rekòde, ok? So, m wè sa moun yo ap fè yo, m ka fè bagay ki funny. Epi m di Nepta konsa, ann fè yon chanèl YouTube. Kounya la menm, li ta te, like, m pa t atann si l t ap di m wi konsa bagay sa yo. Kounya la menm, li di wi. Kounya m di a kondisyon, like, fò w dakò, fò w dakò, like, ou gen dwa nenpòt jan lè w gade wè w kamera sou bagay sa yo, pa gen fache, bagay sa yo. La li di ok, pa gen pwoblèm, bagay sa yo. So timoun, nou dakò nou fè YouTube, nou kòmanse fè videyo, bagay sa yo, fè tout videyo. Se pou mwen antre nan moman koze avè nou, rezon ki fè mwen chanje non YouTube lan, mwen retire Nepta la, mwen sèl kite Fafane. So, si nou ka wè kounya, chanèl lan rele Enjoy with Fafane. Rezon timoun se paske Neptalia, nou konn tande gen moun ki rele Neftalia, Natalia, bagay sa yo. Neptalia yon ti jan difisil, like, lè w ap di yon moun, paske mwen menm toujou ap pwomote chanèl mwen, like, m toujou, depi m wè yon moun, like, m wè w ban m bonbon, oh, mwen gen yon chanèl ki rele Fafane Neptalia, please ou ka abòne. Moun yo ap di, like, Neftalia, Neftalia, yo pa ka di Neptalia vre, non an ti jan difisil. Epi even ou swa, lè w tape sou YouTube, w ap wè yo di w Fafane and Natalia. Depi m kòmanse pale, m bouke timoun. Ya, depi w tape sou YouTube, ou ka wè Fafane and Natalia moute. Neptalia yon ti jan difisil. Nepta te vin pa gen tan, Nepta pa vrèman aktiv sou chanèl lan. Anpil moun konn ap text mwen, ap mande m kot Nepta, bagay sa yo. Epi sitou kounya m vin gen anpil abòne, gen moun ki toujou ap comment, yo di m kon kot Neptalia, kot moun ki rele Neptalia, bagay sa yo. So, mwen ta pral bay chanèl lan yon lòt non. nou gentan abitye avè, nou plis abitye a non Fafane nan, ok? Nou gentan abitye a non Fafane nan paske mwen plis aktiv sou chanèl lan, ok? Se sa fè like, nou gentan abitye a non Fafane nan, m jis kite Fafane nan. Mwen ta pral, kounya, ok, mwen ta pral ba l yon lòt non. M pa sonje ki non m te pral ba li, but m wè nou gentan abitye a Fafane nan, m kite Fafane nan, mwen te fin mete Enjoy with Fafane, like m wè twòp anglè, e sa fè mwen mete Enjoy ak Fafane. Pa vre? Paske lè n ap gade ti videyo yo, se enjoy nou vin enjoy nou avè m, pa vre? Se videyo ti prank nou fè, ti vlog, ti challenge pou nou enjoy nou, pou nou griyen dan nou, pou nou ri. Se sa fè m rele chanèl lan Enjoy ak Fafane. Se pa anyen m gen a Nepta, se pa okenn diskisyon nou genyen. Like, nou di konsa ok, ou pa sou chanèl la ankò. Nepta gen pou l vini soon. Li di m li gen pou l vini bagay sa yo. Nepta gen pou l vini soon sou chanèl lan. N ap wè Nepta avè m, like. Mwen jis ba li ti tan li lè l gen tan. Pou nou fè bèl ti videyo pou ou, bèl ti challenge. Ede m pou, e m pwomèt, depi m wè l gen tan timoun, m ap kreye. M fè yon videyo, m fè yon prank sou Nepta tou lòt jou la. Prank lè m te fè manje, m di konsa m p ap bay Nepta. Moun k ap mande m kot Nepta, ok, Nepta. Gon moun ki te mande m deja, m te di konsa desann pi ba, l ap wè Nepta. Mwen swete w like, ou pa pran sa mal, e pa t malonèt m te fè w. Ok, cheri m nan. So, yeah, timoun, se sa fè Nepta pa, se sa fè mwen chanje non chanèl lan. So, si nou gen zanmi nou n ap voye abòne a chanèl lan kounya, make sure nou di Enjoy ak Fafane. M manke di Enjoy with Fafane. Make sure nou di Enjoy ak Fafane pou yo vin abòne a chanèl lan. Timoun, gen bèl bagay k ap vini, gen bèl videyo k ap vini sou chanèl lan, timoun. Oh my God, nou pa ta imajine sa. So guys, nen m ap pede grate m. Se ti videyo sa ke mwen te pote pou ou avan m ale, timoun. Please, silteplè, silteplè, pa bliye abòne a chanèl lan, like, klike sou ti klòch la. Timoun, lè nou klike sou, lè m di nou klike sou ti klòch la, se poutèt lè nou lage yon videyo, mwen sispèk like YouTube manke share videyo nou yo. Because kilè sa mwen lage yon videyo, sè m nan di m li pa vin jwenn li, ok? Timoun, ale chèche sou ti klòch lan, ok? Klike sou ti klòch lan, peze ti klòch lan, apre n ap, hold on. So, timoun, lè nou klike sou ti klòch lan, make sure nou mete l sou all oubyen sou tout. Sa depan de sou ki lang chanèl nou an ye, ok, timoun? Pou lè nou lage yon videyo pou yo ka vin jwenn nou. Gen anpil moun, like, lè m lage videyo, yo pa vrèman al jwenn yo. I don't know what happened. Yeah, timoun. So, yeah, mwen espere, like, nou te kwè nan sa m di nou yo, pa gen, mwen ak Nepta, nou pa gen zewo pwoblèm, ok, ki fè non Nepta pa sou chanèl la ankò. Nou pa gen okenn pwoblèm, nou pa gen okenn pwoblèm ki fè non Nepta pa sou chanèl la ankò. So, m ap kite nou. Se te zanmi w Fafane. So, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye!